Èske YouTube vin pi difisil oubyen li vin pi fasil? Ebyen ansanm avèk Social Media Globe, lè ou fin gade videyo sa a, ou menm w ap ka reponn kesyon sa a. Èske YouTube vin pi difisil oubyen li vin pi fasil? Ann swiv. Ann fè yon ti pale de YouTube nan volim nimewo 1. Sa vle di ap gen lòt videyo toujou k ap pale de YouTube. Ann nou aprann ansanm. YouTube, ou konnen l deja, ou kapab fè anpil kòb sou li, men se si ou monetize. Pou monetize sou YouTube, fòk ou gen pi piti 1000 abòne epi 4000 è de vizyonaj nan 365 dènye jou yo. Si ou pa ka fè 4000 è de vizyonaj sa a, ou gen dwa fè 10 milyon views nan short video w yo. Se swa w fè youn oubyen w fè lòt. Swa ou fè 4000 è de vizyonaj lan, oubyen ou fè akonpanye ansanm avèk 1000 abòne an. Lè sa a, w ap ka aplike pou YouTube monetizasyon. Lè ou fin aplike pou YouTube monetizasyon, pa gen anyen ki garanti w w ap monetize a 100 pou 100. Ou gen dwa monetize, ou gen dwa pa monetize. Sa vle di YouTube gen dwa aksepte w nan patnè pwogram nan, konsa tou li pa aksepte w nan patnè pwogram nan. Si li aksepte w nan patnè pwogram nan, w ap kòmanse fè kòb sou videyo w yo depi menm jou li aksepte w lan. Plis w ap fè views, se plis w ap fè kòb. Kounye a, e si l pa aksepte w? Si yo pa aksepte w, sa vle di ou pa monetize, ou p ap ka fè kòb sou videyo w yo. Men, menm si yo pa aksepte w, sa pa afekte chanèl lan, w ap ka reyaplike ankò. Kounye a, kilè w ap ka reyaplike? Menm si w ta toujou gen 4000 è de vizyonaj la ansanm avèk 1000 abòne an, fòk ou tann dat yo ba ou an pou kapab reyaplike. Si se premye fwa yo rejte w, w a oblije tann 30 jou pou ka reyaplike ankò. Men si se dezyèm fwa ou aplike, yo rejte w, yo pa aksepte w nan pwogram nan, ou pral oblije tann kounye a 90 jou pou ka aplike menm si w ta fin ranpli tout kondisyon yo. Bagay ki pi enpòtan sou YouTube, lè li pa aksepte w nan pwogram monetizasyon an, li toujou ba w yon dezyèm chans pou kapab fè yon rapèl. Rapèl sa a, sa vle di YouTube ap rewè chanèl lan ankò, petèt ke se yon erè li kapab fè ki fè l pa monetize w lan. Ke w te aplike premye fwa li rejte w, l ap toujou ba w rapèl lan, ke w te aplike yon dezyèm fwa li rejte l, w ap toujou jwenn rapèl lan. Nenpòt lè w aplike, w ap toujou jwenn rapèl lan si toutfwa li pa aksepte w. Sa vle di, si w aplike pou YouTube monetizasyon, yo pa aksepte w, imedyatman ou tou gen yon chans pou fè yon rapèl. E rapèl sa a, se YouTube ki di w men kòman pou fè rapèl sa a. Se yon ti bout videyo w ap fè, mwens ke 5 minit, e nan videyo sa a li di w men de kisa pou pale, men kisa pou di, tout detay nèt li ba ou kòman ou kapab fè yo. Si w bezwen gad videyo sa a, ou mèt klike sou link sa a, w ap wè kòman pou fè rapèl sa a, si toutfwa chanèl ou an li pa aksepte pou pwogram monetizasyon YouTube lan. Social Media Globe ap toujou la pou ede chak grenn moun nan zafè entènèt, spesyalman YouTube e Facebook. Ou bezwen ranpli kondisyon yo, bagay yo mande pou ka aplike pou monetizasyon yo, ou bezwen ranpli yo, jis kontakte Social Media Globe, n ap ba w bagay sa yo byen rapid. Abòne, è de vizyonaj, followers Facebook, minute views Facebook, n ap ba w bagay sa yo byen rapid. Se toujou yon plezi chak fwa m ap pote bon jan enfòmasyon konsènan de rezo sosyo yo pou nou. Ou menm k ap gade videyo sa a, si toutfwa ou poko abòne ansanm avèk chanèl lan, ou mèt fè sa kounya. E ou menm ki deja fè l, mèsi anpil. N ap toujou la pou ou, n ap ede w nan nenpòt sitiyasyon an. Nenpòt pwoblèm ke ou ta genyen, ou mèt fè yon kòmantè anba nan videyo sa a oubyen kontakte nou. W ap jwenn solisyon nan yon ti kras tan posib. Mèsi tout moun, babay pou yon pwochèn videyo.